yon kote pou fi sa rive pou fi sa fè yon bon bagay bon non. Yo rive nan Kalezo. Nèg pa nèg ou. Medam al gade, al klike sou Kalezo. Nèg pa nèg ou. Sa tèt nèg la ap fè nan pati la w. Nèg la apiye konsa. Sa l ap fè la? Hein? Mwen menm baz la, m pap ba w manti, mwen menm ki fèk jènjan papa, ou ta fè m yon bagay konsa, m t ap rache tout grenn dan w baz. Yon bagay. Respekte moun menm. Mennaj wa, mennaj fanm di Rihanna m pa konnen, genlè nan je l ap gade Rihanna paske li se yon bèl fanm nan. Mwen menm lè l kraze m t ap domaje w frè. Fò respekte gason. Tande sa m di w? Frekan. Ou pran yon tèt yon nèg, genlè l te anvi fè sa. Si w wè l ap di nèg la, ou sou sa? Ou serye? Genlè lè manman l te fè l, genlè lèt chen l te ba l bwè. Sanwont konsa. Ti kaka. Ale tande papa. Sanwont. Gito, m ale, marasa m yo m ale. Men Gito ap rele m. Gito di m sa, pyè m pale anpil. Men a sa yo rele m. N ap lave bouda w la. Ke m pa ta fon plak nan koko pou m ta achte 3 grenn pwèl nan mouda w. Mwen Maylove ki di sa. Nan egare misye. Bagay sa pa tap rive An palan de sa, an palan de sa, ban m pale bagay serye avè nou. W ap mande si si Kalezo a mawozo, imajine w byen, menm si se yon prank ou vin fè, menm si se yon prank ou vin fè, ou rive nan, ou rive nan bouch bagay la, w ap fin, w ap fin, w ap fin fè bagay la, aprè sa ti bout ki pa ka sou YouTube la, ou koupe l, epi w lage Kalozo, e pa san rezon m fè l sa non, m fè l sa pou plizyè bagay wi, li mawozo vre, li mawozo. Li fò lasan vre. Li kite m avèk bagay la nan ren m. Li kite m avèk bagay la nan ren m. Ou pèmèt ou di m se yon prank. M santi m ta manje misye. M santi m ta devore misye. M santi m ta manje misye an de. Yon prank avè m konsa wi. Niki, si se ou menm ki vin fè prank sa sou mwen, ou bon sou mwen wi. Ou bon sou mwen wi. Fon prank avè m, fon prank avè m konsa. Yon de goud. Papa padone yo wi, ou pa konn sa yap fè. Yon pakèt moun si tiktok la vin manke, a vin manke my love dega. Nou konnen? An malèz pase nou la. Bon bagay. Mesye men pou sa moun medam yo ap joure m. Dèske m di konsa, lè w gen mennaj ou dwe respekte mennaj ou. Kisa tèt jènjan ap fè nan ap fè ap fè nan fouk Widiana. Èske w gen mennaj ou? Ou dwe respekte mennaj ou. Men m di konsa si menm si e mwen ki te jènjan Widiana a, mennaj li an, m ta kase djòl li. E sa m di wi. Yon pakèt moun ap monte. Ni Widiana ni pou ti nèg la. M pale pou yo toulède wi. M pale pou premye pawòl, m pale pou yon dezyèm pawòl. Moun yo pa menm al swiv mwen menm. Moun ap vin manke m dega. Nou konnen m? E sa fè nou kanpe n ap di fanm koko santi parèy nou an. Sa vle di ke e nou menm nou pote menm koko? Ou nou kanpe n ap di yon fanm koko santi? E pa dwa nou tou? Wè fanm Okap la moutre nou e tout pitit ki sot anndan l? An e vre tout koko se koko, tout koko pa menm. Lè nou te sant koko nou gen sant venn kochon konsa. Gason, men lè m te gen mari mwen menm m te respekte mari m wi. Bon mari frè, nou fè m ap swe la. Bon mari m te respekte mari m anpil. Ki fè yon moun ta gen mennaj li pou tèt pou tèt jèn yon jèn jan nan fouk li, nan bouboun li. Ou pa ou pa manke dega li, ou pa respekte moun. Nou tout ap kap vin joure m nan, na fè l tou. Bann ti bouzen, bann gwo bouzen, gwo bouzen. Bann anndan garaj. Lè w pa anndan garaj la, ou wè tout sòt de machin. Nèg bobota, nèg santi di, nèg santi fèy, nèg santi. Wi, na fè l tou. Nou pa respekte moun. Ou ap wè la vin moute sou tiktok, la vin manke m dega. Nou konnen m? La yon moun alèz m ye. Sanzatann telefòn mwen gen dwa sone la frè m. E sajès m mete m la wi. Dan yon bagay konsa, lè yo Diana te bay bòbòt la, yon bagay bòbòt konsa, e sèl mwen wi. Manmzèl ekri m an prive, di konsa, mèsi my love, mèsi my love. Yo pa di nou sa? Men si l fè yon kaka mwen m pa ka kanpe dèyè l non. Jèn jan sa li menm, li fè kaka tou wi. E pa dwa pou ap kouri a videyo non. Kounye a menm kounye a men nou sitèlman visye tou. Ou wè Widiana ap baw respè, ou wè l pa pran respè a. Humm kèt gade nan tèt li kèt misye m te fè yon bagay. Gason yo sitèlman renmen renmen bliye. Yo konn fin bat fanm byen bat, yo konn bat fanm yo bat fanm yo maltrete fanm. Ou wè nan aswè, swè yo bliye si yo te bat ou. Yo bliye wi, yo pa yo pa yo pa yo pa bliye si w ka leve nan nwit non pou gòje yo non, yo bliye wè wè pat grenn yo blayi dòmi pran yo. Fò nou sou men nou mesye. Mwen menm ki fèk jènjan mwen menm, m pa m pa pou moun k ap di m masisi m pa masisi yon fanm mwen ye. Dayè fèk jènjan, fò nou konprann sa m ap pale a. Sa vle di bagay nou genyen m pa genyen l. Bon mwen menm ki gon fi la ki lakay mwen la, kòm li pa la ankò, lè l ap fè ji mwen, fò ji a fèt devan m wi frè m. Lè fi a ji a fèt dèyè m, bon mwen menm m manke pa m manke m manke pa pa fanm. Tout karaktè yon gason gen m gen l. Depi ji ap, epi depi manmzèl ap fè manje mwen, li move sou manje, l ap babe sou manje, m p ap manje manje sa, menm ke lajan m ki te bay li. Fò nou sou men nou. Men gon nèg k ap vin joure m masisi men ni. Bèl ti fanm. Men kout loray la, men jènjan resan, men fanm nou renmen an, pral gen zen, pral gen zen. E pa vre Gito? Li he, men kout. papa, men fè jèn fanm yo gras non Seyè, jèn fanm ki fasil yo. Men, mesye nou tout avanse. Wè gen de liv, gen de bouboun ou jwenn, mesye. Jou pou moun pa gen dwa janm jwenn bouboun sa kalezo. On bagay! Jèn jan jèn jan konsa, w ap kouri a tout imaj fi a, tout videyo fi a, non monchè. Hein, gon moun k ap gade w. Hein! Lè fin ou pran bagay fi a ou pibliye l. Lè fin jèn fanm sa m se kou fasil. Bon bagay, genlè lè manman w te fè w e lèt chen l te ba w bwè. On bagay pase tou le men on bagay bouboun, m vin ladann kounya la, men on lòt bagay ankò. A monchè, ou twò fasil. Mesye, gad kote kalezo gad on fanm mesye, on fanm fin benyen, lè fi yo fin benyen, gon ti savon ki chita nan ti prèl yo la. E sant savon. Papa, m t ap niche vre. Men kout loray la, m renmen. Ke m pa ta konn w la baz, m ta pito fè plak nan koko m kache 3 prèl pouri nan mouda w. On bagay. E mesye m yo.